salad jodi a nou pral montre. N ap pataje ansanm avèk nou ti salad sa, kote moun mwen yo, nou gen ti pòmdetè, nou gen ti kawòt, nou gen zonyon, epi nou genyen sitwon, nou gen mayonèz, nou kapab wè, nou genyen ze, nou gen 5 ze la, e nou genyen sèl fen, epi nou gen yon ti pwa pou nou kapab e pèmèt ke ti gou a kapab pi byen soti. Mwen konnen e fanmi mwen yo nou renmen sa. E kote ke nou pral pran engredyan yo pou nou kapab e kale yo. E la, moun ki pa gen kouto sa, nenpòt sa w gen lakay ou kapab itilize li. M kwè l ap fasil. E nenpòt kouto w genyen, ou kapab fè l ansanm avèk li. E kote ke n ap kale engredyan yo, pandan n ap di sa, pa bliye pataje. E pa bliye kòmante, kite kòmantè nou, sa nou ta gen bezwen. La nou fin kale yo la, nou ap rache yo mòso pa mòso. Nou rache pòmdetè a mòso, nou rache kawòt la. E nou pral wè la, e m pral montre nou mòso pa mòso. Yes. Ebyen kounye a se bon bagay nèt, bon bagay nèt. M ap toujou vin avèk ti bagay pou nou. Sa ke nou bezwen, n ap annik mande l, n ap jwenn li. Nou rache e zonyon an, e ti mòso pa mòso osi nou wè. Byen prezantab. E lè m ap di lave, lè m ap di nou pou nou kapab rache yo, pa bliye yo lave avan, ok. Trè byen, m konnen nou tout nou gen lijyèn, nèspa? Ebyen kounye a nou pral mete yo bouyi. N ap mete l bouyi nan yon. N ap mete kawòt la an premye, nou konnen kawòt la pi difisil pou l kapab kuit nan yon evalyasyon de 2 a 5 minit. N ap kite kawòt la bouyi, annapre pou nou kapab ajoute e rès engredyan yo. Nou pati, nou pati, m ap kite pou nou kapab swiv e nou wè, nou kapab wè, nou kapab obsève sa trè byen. Kote ke l ap bouyi la, n ap mete pòmdetè a, paske kawòt la te kòmanse bouyi avan. N ap met pòmdetè a. Epi nou pral kite yo pou yo kapab bouyi. Nou pa bliye fòk nou kapab mete yon ti sèl. Nou mete yon ti sèl ladan l. E sa ke nou pral fè la, n ap met ze an bouyi nan yon lòt e engredyan. N ap mete l e kote ke nou wè nou, nan yon lòt resipyan, eskize mwa. E ze ap bouyi, n ap kite ze a bouyi yon evalyasyon de 10 minit. E la, yon lòt bò nou genyen, paske se moun ki gen plizyè chodyè osinon plizyè dife, nou kapab limen l. E si toutfwa tou pa gen plizyè, ou kapab fè l youn apre lòt, men sèlman l ap koute ou plis tan. W ap itilize plis tan. N ap obsève yo tanzantan pou nou kapab wè èske yo bon. Pataje li, pataje l bay zanmi w. Lè l fini, e w ap annik retire yo, drese l, ou mete l nan yon resipyan. Ou konprann? Ou mete l nan yon resipyan. E ze an menm deja bon pou l pase a laksyon. Kisa n ap fè? N ap itilize yon resipyan pou dife e pou nou kapab met yon ti lwil ladan l. E ou pral wè kote ke nou pral fri e zonyon an. Nou pral fri zonyon an a bon ti sant, bon ti bagay, bon ti gou. E pandan ke nou pral fri zonyon an, e nou gen e ti pwa tou, nou sonje ke nou te prezante talè a. Nou pral mete l ladan l toutalè. Se ze yo, nou deja fin kale ze yo, yo fin bouyi, nou retire l, nou kale yo. Konprann? Nou gen yo an preparasyon. La nou pran ze a, nou rache li, epi nou mete l sou kawòt avèk pòmdetè ki te fin kuit la, nou fè yo fon sèl. La, nou gen zonyon an la, e nou mete yon ti sèl ladan l. Nou mete yon ti ji sitwon ladan l. Ti ji sitwon ladan l, epi la n ap met ti pwa. E bon ti bagay nèt, bon ti bagay. Kot fanmi mwen yo bon ti bagay se la nou pral jwenn bon bagay e m konnen ou kapab fè l pou mari w, ou kapab fè l pou zanmi w e ou menm k ap travay ou kapab fè l pou kap kòm yon preparasyon ou konprann e nan yon pla e m konnen n ap renmen l, m konnen n ap renmen l bon bagay, bon bagay n ap renmen l. Nan kòmantè m ta renmen pou nou kapab toujou dim kisa nou ta renmen answit. Wè lè sa wap fè melanj lan lèl fini wap fè melanj lan ou metel ladanl wè ou metel ladanl e nan preparasyon ke nou ke te genyen an konnya ou bat yo ou sinon ou melanje yo ansanm ou melanje yo ansanm e konnya nou gen mayonèz la. Ki rete nou pral mete la wap ya nou met mayonèz la mèt nan e konnya nou pral bat yo ansanm nou pral bat yo waw kiyès ki ta renmen goute kiyès ki ta renmen goute bon bagay bon bagay bon bagay monchè e ou menm si w ta bay mari w sa ou wè ou wè mari sa ap plenyen pou manje monchè ou mèt konnen mari sa pa konn gou wi si w ta wè l ta di madanm li pa ba l bon manje ou mèt konnen mari sa gon pwoblèm. E se bon bagay ki kapab atire, e menm nan pòs kote w ap travay tou, ou kapab enterese. M swete nou tout kapab konprann, m te fè ti videyo sa, m salye nou, mwen renmen nou anpil, m ta renmen abòne ansanm avèk chanèl la epi pataje.